M ap voye madanm mwen tounen nan yè baz. Jodi a la, jodi a la, m vin avize nou. Voye m on live, voye m tout kote nèt, m vin avize nou. Wè m depanse 12 mil dola ameriken nan on mwa, m fè 9 an ap travay Brezil. M fè 9 an ap travay Brezil, m depanse 12 mil dola ameriken pou m pran rak sa, m riske vi m. Mwen menm madanm mwen pitit mwen, men ti pitit mwen anndan an la. Ti pitit mwen depi lè l rive la nan peyi pousyè, m tande nou gen peyi. Ki peyi n gen la? Depi lè l rive la, li malad. Mwen menm, m a tout dyare la. M a tout dyare la, depi ya, depi lè m rive la m malad. M tande yo di, nou siyen pou moun pou yo, e pa depòtasyon li ye, pa ekspilse yo, yo pran yo mare nou tankou kochon. Mwen menm yo anchene m, lage m atè a la. On ti, yo ba on ti kòb pou yo, on ti bouda monnen pou yo ba, pou bay chak min, chak moun, 1100 dola ameriken. Nou pran kòb lan, yo ban m 10 000 goud. 10 000 goud nou ban mwen pa yon pwoblèm. M ap voye madanm mwen a pitit mwen ale Brezil ankò. Men m ap ret la pou nou tande. Paske mwen menm. Èske w jwenn 10 000 goud pa w la deja? Ki 10 000 goud? Sa m fè 10 000 goud la menm? Mwen e paspò m bezwen pou m. Lan gyèt manman nou, e paspò m bezwen pou n legalize ban m pou m pran tikè m al. M fout al Brezil toujou. Nou gen peyi isi a menn. Moun sa fout gen peyi isi a. Èske moun sa gen. Sa m fè 10 000 goud menn? Lè m sòti la avan yè menn, e 1000 dola yon moto mande m pou l lage m, pou l lage m Kwadèboukè wi, ti mache wi, li mande m 1000 dola, nan 10 000 goud la konbyen k rete? Paske, kisa k pase? Tout jèn yo, 500 mil, 5000 konbyen moun vin la? Tout jèn yon ekip jèn selibatè vin la. Sa yo vin fè la? Nou gen travay? Èske gen travay? Mwen m debake a madanm mwen, pitit mwen, e pwofesyonèl mwen, yon sitwayen m ye, men m pale nou, lage avèti pa tiye kokobe. Paske mwen, mwen menm, m ap bandi nan peyi sa, m p ap bandi pou m tiye polisye. Lan gyèt manman nou. Paske mwen menm, m bezwen kite peyi a mwen menm. 10 000 goud, sa k 10 000 goud lan? Se pre, se pre, o fout, se pre konbyen milyon dola nan zago nou? Nou pran kòb nou nan boule patwòl, hein? N ap fout al nan plaj. Ou wè m pa bare figi m, m pa bare figi m. Paske mwen m pa nan bare figi avèk koko manman m isi a. Tou pale m. Revandikasyon se kisa l ye menm? Revandikasyon mwen mande, m bezwen mande nèg yo poukisa m vin la mwen menm? Sa m vin fè la Ayiti, sa m vin fè? Èske yo gen peyi? Yo siyen pou langyèt manman yo vin la, yo siyen pou langyèt manman yo vin la, mwen m ta renmen konn sa m vin fè la. M bezwen esplikasyon an. Paske 10 000 goud sa y ap bay la, m pa bezwen 10 000 goud yo a mwen menm. M bezwen konn sa m vin fè la. E sa m bezwen konnen. E sa m bezwen konnen. Voye m tout kote wi baz, voye m tout kote. Langyèt manman. Nou la, nou sou Fernando Live Haiti e nou wè gen plizyè moun ki gentan devan. Èske se paske Nego ki t ap pale sou Radyo Karayib maten an, li te eksplike tout moun ki te vini deja, ki potko gen kòb nan men yo, e ka vin reklame l nan ONM jodi a, nan OIM ki responsab pou separe lajan bay migran yo ke yo te ekspilse an Ayiti, ki soti Ozetazini. Nou wè gen plizyè moun ki gentan la e yo pa kontan ditou, gen anpil moun ki tande e yo fè konnen jan sa fè yo mal pou yo rantre, yo rantre e yo depòte yo, selon yo menm se Leta ayisyen ki siyen pou yo depòte yo. Ebyen sa vrèman fè yo mal, si w ap tande, e se pou yo ka jwenn, se pou yo ka jwenn kòb pou yo fè gagòt. Ebyen nou la sou Fernando Live Haiti, nou pral pote ba ou kijan sa ye paske jodi a ta sipoze gen anpil vòl, ta sipoze gen anpil vòl jodi a, moun ki ap kontinye depòte, nou konnen selon sa direktè ONM lan di ki gen anviwon 3992 moun, 81 moun alò ki deja depòte an Ayiti, e chak moun sa yo ta sipoze genyen 10 000 goud, moun sa yo, paske yo deja an Ayiti deja, e nou wè tanzantan gen moun k ap vini, moun k ap vini ak timoun, moun k ap vini, k ap vini toujou, ebyen moun sa k ap depòte jodi a, anviwon 6 vòl k ap genyen nan Pòtoprens, nan Pòtoprens ap genyen, e genyen tou Okap Ayisyen jodi a, ebyen nou la pou nou fè w wè kijan sa ye, ebyen letan ke vòl yo ateri, letan pou nou fè w viv kijan sa ye, nou menm, nou menm, nou menm, nou menm, nou la pou nou fè w viv kijan sa ap dewoule, se de moun, se moun ki deja depòte deja, ki gentan rive, ki gentan rive la, detanzantan moun ap vini, moun ap vini pou vin reklame lajan yo apre anons sa ki te fèt sou Radyo Televizyon Karayib maten an nan emisyon Gran Boulva. Ou sou Fernando Live Haiti, se toujou yon plezi pou nou pote sa yo ba ou. Ebyen nou menm nou la pou nou fè w viv jan sa ap dewoule. An nou swiv tout bagay nèt an jeneral ou sou Fernando Live Haiti.